N ap lanse selebrasyon mwa lang ak kilti kreyòl. E se jou sa tou, nou ap onore 3 akademisyen pami pi ansyen yo ki te la depi nan komite pou tabli Akademi Kreyòl Ayisyen an 2008. E se okazyon tou pou nou lanse, pou nou anonse piblik lan ke Akademi Kreyòl Ayisyen genyen dezyèm rezolisyon pou òtograf la ki pare, e n ap fè piblikasyon ofisyèl sa a nan jou 26 oktòb. Donk, nou kontan salye tout moun la. Nou gen sou Zoom nan, nou salye prezidan Akademi Kreyòl Ayisyen an, mesye Rogéda Dorcé Dorcil. Nou gen nan sal la avèk nou vis prezidan Akademi an, madam Corneille. Nou genyen 3 akademisyen nou ap onore maten an ki la avèk nou, nou salye yo patikilyèman, madam Adeline Magloire Chancy, e monsye Pierre André Pierre, eskize m, e Pauris Jean Baptiste epi Pierre Michel Chéry. Nou gen avèk nou lòt akademisyen ki avèk nou la, nou pwofite salye yo. N ap salye tou direktè jounal Bon Nouvèl la k avèk nou. Nou salye reprezantan MUPANAH ki avèk nou, etidyan FLA, e bon, sitiyasyon an ti jan difisil, nou pa gen gran piblik, men nou remèsye anpil moun ki, malgre sitiyasyon an, fè deplasman ki la avèk nou. Donk, nou ouvri jodi an mwa lang ak kilti kreyòl sou tèm Lang kreyòl ayisyen, yon zouti pou devlòpman dirab.